Wi, depi 2017 peyi a te travay. Apre sa, nou pa travay ankò. Ok. 2022 a pral fè nou 5 an depi nou pa travay ankò. Jan peyi a ye a, se depafini n ap depafini, n ap dechose sou pye. Ou konprann? Se konsa pwoblèm nan ye pou nou. Nou pa gen ase fòs ankò pou nou sipòte. Pa egzanp, nou pa gen yon èd e nou pa gen lajistis, pa janm wè nou pa bò isit. Nan komin Grann Salin, se pwoblèm n ap andire tout tan. E se dlo ak lavi nou, nou pa genyen. Nou gen dlo ki nan Latibonit la k ap pase, k ap gaspiye, ki pral tonbe nan lanmè. Nou pa jwenn yon enstitisyon, nou pa jwenn chèf deta peyi nan komin nan ki pou ede nou avèk pwoblèm sa yo. E nou gen yon dlo k ap gaspiye. Sa k fè nan Wosinyòl, nou menm nan komin Grann Salin, nou fini, n ap dechose sou pye, jan m sot di w la, nou pa gen lavi ankò, vi nou pral fini. Se konsa tou, nou pa menm wè, gen pafwa, si gen yon moun mouri nan zòn nan, se pa yon dyaspora.